jwi lavi w frè m toutan w ka viv. Bouske lavi dèfwa tou konn detwi lavi. Wè jou viv la w pa konn ki jou w ap mouri. Jodi a kout kon bout jip. Hey guys, byenvini sou chanèl YouTube mwen an, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan si w poko fè sa, klike nan bouton ki a dwat ou an, konsa lè m poste yon videyo ou pap rate l. Jodi an mwen pote yon videyo pou nou kote ke ap pale de yon jwè ki te vrèman vrèman ki toujou a vrè di vrèman koni nan lemond antye, ki arive pèdi lavi l jodi an a 41 an. Ki vrèman tris. Kobe Bryant. Anpil moun konnen kiyès ki Kobe Bryant. Mwen a vrè di lè m wè nouvèl lan, li pa t yon moun ke m konnen menm jan m konnen LeBron James. Si w di m LeBron James, nan yon segonn m gentan konnen de kiyès w ap pale. M pa gen pou m reflechi pou m konnen de kiyès ou t ap pale. Men lè m pran nouvèl de Kobe Bryant, sa te mande m pou m fè yon ti reflechi pou m te panse kiyès ki Kobe Bryant, men se yon non m te toujou ap tande pale de li. M pa ka di m se yon moun tou m te chita m wè kote l jwe. Men m konnen li se yon moun ki jwe baskètbòl trè trè byen e nan lemond antye tout moun konnen l. So, jodi an, li te arive soti ansanm avèk pitit li kote yo te al fè yon tou nan elikoptè epi yo arive pèdi lavi yo. Se vrèman vrèman tris, misye te gen sèlman 41 an e pitit li an te gen sèlman 13 an. 13 an. 13 an. Yon inosan. Ooh. Se tris, se tris. E tankou ou la jodi an epi ou pa konn, w ap mande a 13 an ki sa timoun sa t ap reflechi, li te wè anpil bèl bagay devan l. Anpil bèl pwojè te devan l. M pa kwè l te reflechi avèk lanmò. Men li arive pèdi lavi l a 13 an. M pa kwè l te janm espere l ap mouri osi bonè konsa avèk laj sa. Men li arive pèdi lavi li, se trè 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 tris. So, se yon bagay, se yon nouvèl ki fè tout moun, tout moun tris e lemond antye an jeneral tris. Mwen wè nouvèl tou kote ke Ayisyen ap konpare lanmò misye ansanm avèk yon Ayisyen osi ki te mouri ansanm avèk pitit li ki te gen 41 an. E pitit lan tou te gen 13 an. So, y ap di ke Ayisyen ap achte figi Ameriken, y ap achte figi lòt moun ki mouri, men yo pa t poste lòt mesye an ki te mouri ansanm avèk pitit li an konsa. Men mwen menm sa m ap di se ke, kisa w te fè lè w te vivan, lè w mouri, pou y ap pale de ou? Ki anprent ou te kite? Ou konprann? Lè w mouri, kounye a pou moun ap pale de ou, se sa yo toujou ap di, toujou fè efò, toujou travay, toujou fè sa w kapab. Lè w mouri, pou yo pale de ou. E sou yon bon, bon, bon fason. Chak moun gen opinyon pa yo, se opine ap opine de sa ki pase, men se tris. Li tris ni pou Ayisyen an ki te mouri ansanm avèk pitit li an, e osi tris pou Bryant ansanm avèk pitit fi li ki arive mouri nan fason sa. Se vrèman tris, pa t gen moun ki te espere, ki te atann a 41 an w ap arive pèdi lavi w. Men se tris, men lè sa rive, jan sa gen pou l rive, a nenpòt kèl moman, lè Bondye di se ase, tan w rive, pa gen pale anpil. Pa gen pale anpil, se lave men w epi w ale. Sa vle di, sèlman sèl sa m ka di, chèche jwi lavi nou, jwi lavi nou toutotan nou kapab. Paske jodi an nou ka la, epi demen si Dye ve, oubyen menm jodi an nan aprèmidi nou pa la ankò. Se vrèman tris. Men, lè m tande lanmò a epi m al gade paj Kobe Bryant, paske l pa t yon moun m t ap follow, m t ap swiv sou sosyo medya, epi m di ban m al sou paj misye. Se la mwen arive wè li te poste yon foto, tankou m di li pase sa l t ap fè a ansanm avèk LeBron James, 18 èdtan avan ke misye mouri. Kounye a m di, ah bon? 18 èdtan avan sa, misye poste yon foto li menm ansanm avèk LeBron James, paske yo di ke jan baskètbòl lan jwe kounye a, se LeBron James ki ranplase Kobe Bryant. So, li poste yon foto kote l di, Number 2, nimewo 2, wa baskètbòl. Epi li di misye, kontinye trase chemen pou jwèt la, pou next jenerasyon k gen pou vini. Sa vle di, for the next. E tankou, Èske misye te konnen l ta pral mouri? Èske l te santi yon bagay? Men non. Men poukisa a moman sa, 18 èdtan avan l mouri, pou l arive poste yon foto, se yon ti jan, you know, se yon ti jan fè m ap poze tèt mwen kesyon. Comment ça se fait? 18 èdtan avan l mouri, e tankou li pase sa l t ap fè a ansanm avèk LeBron James kounya ki ap fè aktyalite. Sa yon ti jan fè m ap poze tèt mwen kesyon, m ap mande sa k pase, men pa gen moun ki te ka di l te konnen l pral mouri non plis, m pa kwè li menm non plis li te konnen l gen pou l mouri. Men poukisa 18 èdtan avan ke l mouri, li te pase sa l t ap fè a ansanm avèk LeBron James pou l di ke kontinye chemen an, kontinye chemen jwèt lan for the next, tankou pou next jenerasyon ki gen pou vini an. Like, konprann? Li te wa, number one, epi antanke LeBron James number two, li pase sa l t ap fè ansanm avè l. Sa te yon ti jan fè m ap kesyone èske l te konnen. Non, l pa t konnen, a vrè di, ditou pa l pa t konnen. Men LeBron James gen pou l kontinye sa misye t ap fè an. Se tris, se tris, jan m di l deja nan videyo an, lanmò a afekte tout moun. Sitou yon timoun ki gen 13 an. M pa kwè l t ap panse a lanmò. Asireman l t ap panse a 18 an, li gen pou l fini lekòl, li gen pou l al kolèj, li gen pou l fè this, li gen yon ti boyfriend, yon ti. E sa l t ap panse. Men a 13 an, m pa kwè l t ap panse de lanmò. Men lè lè a rive, lè tan rive, pa gen anyen w ka fè. Men te gen lòt moun nan elikoptè an tou, yo pa vrèman ko pale de yo pou yo di sa k pase, kiyès yo ye. Men, se tris. Se tris, se tris, se tris. Sa fè w ap panse a vi pa w. Ou konprann? Sa fè w ap panse a vi pa w. Sa vle di ane 2020 an kòmanse trè, trè, trè tris. Trè tris pou Amerika e lemond antye ki konnen Kobe Bryant. So, m te jis vle opine de sa ki pase an, de mesaj an m te wè a. M pa konnen si se mwen sèlman ki wè l konsa, men m te jis vle opine de sa pandan m ap di, men poukisa 18 èdtan avan l mouri pou l te pase yon mesaj konsa. So, mwen pa konnen. Mwen swete ke nou te enjoy videyo sa, guys. So, pa bliye share li ansanm avèk yon lòt moun. Petèt yo ka wè menm ide sa m di an, a mesaj ki te pase an. Konsa n a bay videyo a yon like. Pa bliye share li, like, epi pa bliye subscribe ansanm avèk chanèl la. Mèsi guys.